Vin koute 3 bagay gason deteste nan fanm, 3 bagay ki fè gason ka kouri kite w la, nèg la fin soti avè w, li byen pase avè w nan kabann, epi l pral kouri kite w. Se 3 bagay, si w gen yo lakay ou, 3 defo sa yo, eseye amelyore yo pou moun ki nan vi w la ka santi l konfòtab avè w. Premye bagay, tout gason pa renmen fanm ki pale anpil. Mwen menm m pa pale anpil. Tout gason pa renmen fanm ki pale anpil, pale pou anyen. Wouch, lè gason, depi w konsa, nèg lan santi l pa konfòtab avè w, l ap toujou chache yon kote l ap santi lè l anndan kay la, li pa alèz, li santi l gen pwoblèm paske depi l vini lan li menm, depi l vini l santi l mal alèz paske se pale w pral pale anpil nan tèt li. Se yon bagay gason pa renmen anpil. Si w gen mari w, w toujou ap lan kont ansanm avè l, eseye amelyore pale anpil la anndan kay la paske sa ap mennen anpil pwoblèm, sa ka koz relasyon an pa ka rive okenn kote. Dezyèm bagay gason plis pa renmen ankò nan fi. Bon, jiska 3 bagay ankò gason plis pa renmen. Gason pa renmen fi ki toujou renmen nan fouk, ok? Ou ka gon moun ou salye l, men l pa renmen pou w ap pede mache, mache avèk zanmi, tout kote zanmi w rele w, ou la, ou tankou se premye baton, men gason pa renmen sa. Menm kote serye, ou pale yon seri de bagay nan tèt nèg la, oh, fanm sa, m pa konprann li menm, l ap monte desann, sesi. Menm ke gason an vakabon, men l vle pou madanm ni yon ti jan poze pou l tanpere. Alò, si w renmen zanmi w, ou renmen sòti, waw, sa ap vrèman difisil pou stab avèk yon gason serye, paske pou moun nan pran w oserye, fòk li jwenn ou yon minimòm bagay ki atire l. Paske bagay sa yo pa atire gason lakay fi. Nèg la ka renmen w, wè l ap pede soti avè w, al nan bal avè w, men li pa ka fè mari w, li pa pran w pou mari, paske gason pa renmen fanm ki renmen danse bal, renmen nan pwogram, fanm pwogram. Non, yo pa renmen sa. Twazyèm bagay gason pa renmen ankò nan men fanm, lè nèg la rankontre ansanm avè w pou w ap pede mande l. Wi, pou w ap pede mande l, gason pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Pou w ap pede mande l, ou toujou gen pwoblèm, ou toujou anvi yon bagay, ou toujou te gen yon bagay ou ta pral achte, depi w pale avèk nèg la, ou p ap pase yon tan pou pale avèk nèg la pou pa mande l, sa fè gason pè fanm, li kouri, li di, oh, depi m vin nan fanm sa, se pwoblèm m ap vin ranmase, se yon bwat pwoblèm, paske moun pa mache chache pwoblèm. Ok, gason pa renmen sa. E lòt bagay gason pa renmen ankò nan fanm, e gason pa renmen fanm tout sa yo wè yo anvi l. Nan tèt nèg la, depi tout sa w wè ou anvi l, li gentan di, oh, si m pa ka ba fanm sa tèl bagay, l ap kite m, si demen si Dye ve m pa ka travay, e fanm sa gon bagay li renmen, m pa ka ba li, l ap kite m, paske fi sa renmen tout bagay. Se jan de defo depi w genyen lakay ou, ou bezwen yon vrè relasyon serye, gon kote pou mete pwen nan jan de bagay sa yo, paske gason pa renmen yo. Alò, si w nan relasyon avèk mari w, chanje.